Mezanmi fanatik mwen yo, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke ou konekte, lè ke ou branche avèk nou. E jan ou konnen nan, nou toujou disponib pou nou pote anpil bèl videyo pou ou. E sitou aswè a ankò, sa pral depan de lè ou menm w ap gade nou, èske se maten oubyen swa. Nou pote des enfòmasyon pou ou ke ou dwe konnen. An palan de atis sa a ki se Louky Douby. E gen enfòmasyon w ap bezwen konnen de li. Antanke ou menm ki pratike mizik reggae, sitou Rastaman mwen yo, one love. M toujou di sa, one love. E m p ap gen chans pou m ta salye pèsòn, men m salye nou tout globalman. Ok, ann ale. Nou gen atis sa ki se Louky Douby. E anpil moun renmen l. Sitou li chante pafètman byen. Men sa w bezwen konnen. E li gen yon nesans, sètadi li gen yon dat de nesans. Li gen yon non, li gen yon prenon, li se pitit yon pè, pitit yon mè, eksetera. Brèf, e ban m pa tèlman fè twòp pale, paske pa bliye, pandan ke w ap gade m nan tou, epi w ap swiv mwen, pwofite okazyon an pou boule sesyon kòmantè a dife, an. Ou pa bezwen pè fè sa. Griye kòmantè a dife. Ah, lage yon ti dife non. Sa vle di, sistèm videyo sa yo, nou menm, sèl nou k lage yo. Gade, li pa sèlman rele Louky Douby, men li rele Louky Philippe Douby. Ok? M ap repran, li pa sèlman rele Louky Douby, men li rele Louky Philippe Douby. Li pran nesans li le 3 août 1964 à Ermelo. Sètadi Ermelo se non zòn kote li fèt la, e ki kote se an Afrik di Sid. Sètadi Louky Douby fèt le 3 août 1964 à Ermelo en Afrique du Sud. E w ap wè li te mouri le 18 octobre 2007, ok? Le 18 octobre 2007, se lè sa li menm li mouri. E ki kote li mouri? Nan yon vil ki rele Rosettenville, ok? Rosettenville, sa se la Louky Douby te mouri. Sètadi ou ka fè diferans kote li fèt a Ermelo, an Afrik di Sid, e kote li mouri ki se Rosettenville. Ok, kiyès Louky Douby te ye, kisa l te ye menm? Brèf, Louky Douby se te yon mizisyen, ok? Li te konn jwe mizik, sètadi li te jwe pafètman byen, ok? Li te jwe pafètman byen pyano, m te kapab di li se te yon pyanis, e li te jwe lòt enstriman toujou. Li te yon chantè, sètadi li te chante pafètman byen e mizik reggae, ok? South Africa. Li te jwe reggae, nòmalman, pou les Africains, les Jamaïcains e ot nasyon. M kapab di tou les Haïtiens, sètadi li te jwe mizik reggae pou tout. Brèf, Louky Douby li menm, lè pou li te kòmanse avèk sistèm mizikal li, li te gen yon gwoup kouzen, ok, li te gen yon gwoup kouzen ki te gen yon klèb kote yo t ap chante ansanm, e klèb sa li te rele Skyway, ok. Skyway, se te non gwoup kouzen Louky Douby yo te genyen oprè de 18 an, depi ke Louky Douby li menm li t ap fè pratik ansanm avèk yo. Brèf, e li te vin rejwenn yo nan moman sa a kote li te vin gen yon lòt gwoup ankò, yo te rele l The Love Brothers, ok, Love Brothers. E Louky Douby soti premye albòm ni an 1981, ok. Louky Douby soti premye albòm ni an 1981. Ou kapab remake, e albòm sa a te rele Lingane Niegetu, ok. Lingane Niegetu, sa se yon non an Afrik, e sa se lang Afrik yo menm, ok, Lingane Niegetu, sa se te premye albòm Louky Douby te soti an 1981, ok. E, bref, il est abattu le 18 octobre 2007, il était en train de déposer ses deux enfants chez leurs oncles à Roseville, banlieue sud de Johannesburg, quand les malfaiteurs se sont approchés pour tenter de voler son véhicule. Touché par balle, il serait mort sur le coup. Sètadi, moman Louky Douby te mouri le 18 oktòb 2007, ki kote li ta prale? Istwa rakonte nou, li te gen 2 pitit li yo, li t ap mennen yo kot tonton l. Men gen moun ki di se lekòl li t ap mennen timoun yo. Epi, vòlè parèt sou yo, vòlè parèt sou li, yo mande l kle machin nan, li di non li p ap bay kle machin nan, se konsa yo te di l, si toutfwa l pa aksepte bay kle a, l ap mouri. Epi li te asepte mouri paske l pa t vle bay kle a. Men, espesyalman, se pa lekòl li t ap mennen timoun yo, se kot tonton timoun yo li t ap mennen timoun yo, ok. Epi, lè asasen yo parèt sou li, yo parèt sou li antanke asasen, men se pa t asasen vre paske se te yon konplo. E se lè sa a tou, li te mouri krible, ok. Li te mouri krible, sa vle di pa bal nan yon moman konsa. E pa bliye, kote Bob Marley te chante mizik sa, Stiff Naked Fools, you think you are cool to deny me from my simplicities, for so long you deny me. E kote l t ap pale, li te di li pa gen aprè, li pa gen atik paske l nayif. Sa se te Bob Marley. Men brèf, w ap wè kote Lucky Dube vin ap chante, li di, Nobody can stop reggae because reggae strong, you can still, you can change the way, you can change the style to play reggae, but never change the reggae I'm playing right now. Ou ka chanje stil pou jwe yon lòt reggae, ou ka chanje rit pou danse yon lòt reggae, men never, never change the rhythm of reggae. Ou p ap ka chanje stil fason l ap jwe a, fason l ap chante a, ou p ap ka jwe l. Because I'm the only one left and you have to question, kote l t ap chante tout vèsyon sa yo, nobody can stop reggae. Se sèlman li menm ki rete nan kreyasyon Jah Rastafari a. Ebyen, jounen jodi a, li mouri de 2007 a 2022, pa gen pèsonn ki ka ranplase l. E tandiske touswit Bob Marley te mouri an 81, Lucky Dube te kòmanse chante byen rapid dèyè l. Men, sa poko ka fèt, paske poko janm ka gen yon moun ki pou ranplase Lucky Dube. Brèf, pou plis enfòmasyon, rete konekte avèk chanèl nou an, kite like, kòmante, epi pataje videyo yo pou ede nou avanse. Konsa tou, n ap travay, n ap pote pi bèl videyo pou ou. Brèf, ah ok. Mezanmi, gad valè minit m gentan pran. M pa t ap pran tout tan sa a non. Ban m poz. E a la pwochèn, n ap pale nan yon lòt videyo.